Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Shalom ankò Izrayèl, e nou pral kòmanse avèk dezyèm pati ti grenn enfòmasyon sa yo ke Lespri m te di m pou m pote ban nou, ke Ahaya beni nou, e si nou wè ke nou ti jan batay avèk anglè a, paske se pa lang nou ye, se efò n ap fè pou nou chèche enfòmasyon an pou nou pote ba ou, men aksepte l, e pran sa k vrè yo, y a sèvi nou kòm avantaj. Nou pral kòmanse avèk dezyèm pati, avèk finisman mesaj sa a ke nou te chwazi pote pou ou jodi a. E n ap retounen ankò nan Ezayi chapit 7 la, paske te gen yon vèsè ke nou pa t li, n ap li vèsè 9 la avèk frè Fortune. Vèsè 9, Ala vil Samari se kapital peyi Izrayèl la. Pekak, pitit gason Remalya a, se wa lavil Samari. Si nou pa kenbe konfyans nou fèm nan Bondye, nan Ahaya. Oke, a vle di ke si nou pa kenbe la, kisa k ka fè nou gen konfyans? Kisa k ka fè nou gen konfyans nan Ahaya? Se lalwa yo, lè w li nan Som 119, vèsè 142. Konfyans nan Ahaya, se lalwa de Ahaya. Sèlman ki ka fè w gen konfyans, ki ka fè ou gen espri disèneman, ki ka fè w konprann tout sa w ap li. Lalwa yo. Kòmandman yo. Se yo, li. Sa vle di nou menm tou, nou p ap chape. Oke, a vle di ke si ke nou menm, nou menm, nou pa gen, nou pa obsève kòmandman yo, nou pa kwè, nou pa obsève kòmandman yo avèk lwa Ahaya yo, tout epidemi sa yo nou wè k ap vin sou nou an, ke lòm ap kreye pou detwi pèp la, ebyen, nou tout, n ap detwi tou. Paske sèl sovè nou, sèl fason pou nou sèvi Ahaya, se anbrase lalwa yo. N ap kontinye nan Oze chapit 2, n ap kòmanse nan vèsè 15 rive nan vèsè 17. Oze sa chapit 2, vèsè 15 a 17. N ap kòmanse nan vèsè 15 lan ki di, M a ba li jaden rezen li te gen anvan yo, m a fè sa ki te rive l nan fon malè a tounen yon okazyon pou l jwenn sa li t ap tann lan. Ok, sa vle di ke Ahaya ap pale dirèkteman, lè nou li kòmansman chapit la, n ap wè Ahaya ap pale dirèk avèk pèp Izrayèl la. Ok, li di w konsa ke l ap ba w tout sa w ap chèche yo. Ok, tout sa w te pèdi yo, l ap ba ou jaden rezen ke li te fè w kado. Sa vle di, sa vle di pwofesi avèk pwomès ke li te fè avèk Abraram, Izarak e Jakòb la, l ap ban nou l ankò. Kòman pou li ban nou l? Retounen nan lwa l yo. Paske Ahaya, li reprezante mari Izrayèl, Izrayèl reprezante fanm Ahaya. Sa vle di, otrefwa, nou te nan lapwostitisyon, nou t ap sèvi lòt dye, nou t ap rele Bayal, nou t ap rele Tetragamaton, nou t ap rele Yawe, men kounye a, Ahaya revele non l a nou menm. Se sa k fè nan 2 Kwonik, 2 Kwonik chapit 7, chapit 7, m kwè, vèsè 5, li di konsa ke si nou vire do bay peche, bay inikite nou yo, si nou rele Ahaya nan non l, l ap gen pitye pou nou, l ap vire rega l gade nou, e l ap delivre nou, l ap padonnen peche nou. Kòman nou ka fè sa? Pa re-anbrase ankò lalwa de Ahaya. Ok? Li. L a reponn mwen menm jan li te fè l lè li te jenn lan. Ebyen, Izrayèl te resevwa Ahaya avèk bra ouvri lè Izrayèl te tou piti, Depi soti nan Jakòb, travèse nan 70 moun ki te soti, fanmi Jakòb ki te soti nan Kanaran, ki te desann ann Ejip yo, avèk tout ras moun ki te grandi, avèk tout ras moun ki te grandi nan peyi Ejip, ki te vin fè Izrayèl vin yon gwo nasyon an, ebyen, nou te resevwa Ahaya avèk de bra ouvri, ebyen, nou gen pou nou resevwa Ahaya ankò, menm jan nou wè Izrayèl ap reveye a. Tout frè ou wè ki gen angouman, ki tèlman gen anvi, ki tèlman enterese de verite sa a, se menm jan an Izrayèl te resevwa Ahaya depi okòmansman. Menm jan avèk lè m te resevwa verite sa a, se dlo sèlman m wè ki t ap ponpe nan je m. M wè yon seri de frè ki sou gwoup la, frè yo tèlman gen anvi, frè yo tèlman ap chèche verite, frè yo tèlman te swaf verite sa a, Yo bliye wout lakay yo pou yo chèche verite sa. Yes. Se konsa Izrayèl ap resevwa Ahaya, e se konsa tou Ahaya li menm l ap delivre nou tou. Li. Lè l te chape anba men moun peyi Lejip yo, jou sa a, l a rele m mari l, Li p ap rele m Bayal. Ebyen, Bayal se menm fo dye sa yo ke nou wè ke mwen menm mwen m sot idantifye pou nou an. Men Bib la ap di w konsa ke lè nou vin konnen, lè nou vin konnen vrè non Ahaya, nou p ap rele l Jewova ankò, nou p ap rele l Yawe ankò, nou pase lè nou rele Yawe, lè nou rele Jewova, nou rele Bayal. Ebyen, n ap rele l mari nou. Yes. Se mwen menm menm, Seyè a, k ap di sa. Se pa frè Temis ki di, se Ahaya Ashar Ahaya ki di sa. Le tout puissant, le plus haut, le plus haut des cieux. Tout sa yo ap di ainsi dit le plus haut Ahaya. Li. Mwen p ap janm kite non Bayal yo sòti nan bouch li. Li p ap janm nonmen non yo ankò. Ebyen, Ahaya vin fè nou, vin revele nou non l pa kongregasyon nou, ki se GOCC, ki revele nou non Ahaya, ki rele, ki fè nou konnen non pitit la, menm jan Pwovèb sot ap mande a, èske w konnen kòman l rele? Èske w konnen kòman pitit li a rele? Enben, non li, si w pa t konnen, li rele Ahaya. Non pitit la, eskize m, li rele Yechaya. Enben, depi w fin konnen enpòtans non sa yo kounye a, pa gen mwayen pou w ap rele Jezi ankò. Paske Jezi, li kouvri dè do dye de feblès yo, dye de kalamite yo, dye de tribilasyon yo, dye de pèvèti yo. Menm bagay ke nou sot ap idantifye pou ou nan premye pati leson an. N ap kontinye. E on pakèt presèt pou n ta ban nou, men elas, m pa sonje ban nou presèt yo, men kanmenm, Ahaya ap ede nou anbrase verite sa a ke n ap pote ba ou a. N ap kontinye nan Jeremi chapit 50, kòmanse nan vèsè premye. E ki kote n ap fini? 8. Nan vèsè 8. Li. Jeremi chapit 50, vèsè 1 a 8. Men mesay Seyè a te mete nan bouch pwofèt Jeremi sou lavil Babilòn ak sou tout moun peyi a. Ebyen, Ahaya pral moutre w kisa l te revele Jeremi sou lavil Babilòn. Nan peyi kote m ap viv la a, sa a se lakay pitit fi Babilòn nan n ap viv. Oke, li. Bay tout nasyon yo nouvèl la, fè yo konnen l. Bay siyal la, fè nouvèl la mache, pa kenbe nouvèl la kache. Ebyen, eskize m, ebyen, Ahaya di konsa ke se pou nou fè mesaj sa a distribiye nan tout tyè mond lan, nan tout kwen mond lan. Se pou nou bay tout sin yo ki ka moutre kòman Amachiyak Yechaya ap retounen yo. Se pou nou bay tout sin yo. Premyèman, li te di lè li gen pou retounen an, li gen pou revele nou non li, Ahaya, e li gen pou revele nou non pitit la, Amachiyak Yechaya, e li gen pou revele nou verite avèk sekrè ki kache nan Bib la, avèk pakèt liv nèg yo retire nan Bib la ke yo kache pou nou pa janm konnen verite yo, ebyen, li gen pou nou fè nou jwenn yo, e verite avèk mesaj sa a dwe peche nan tout mond lan pou pèp Izrayèl la, les 12 tribus d'Israël, kapab reveye avèk moun nan moun lòt nasyon yo ki deside jete fo dye ke yo ap sèvi yo avèk tout fo fèt yo pou yo swiv koutim nou menm ki se pèp Izrayèl la. Li. Di yo, yo pran lavil Babilòn, yo fè bondye Babilòn lan wont. Ebyen, pwen sa a se yon pwen ki klè l ye. Lavil Babilòn, dye, fo dye Babilòn yo kòmanse kraze, pase lè nou gade nan Salt Lake City, manman legliz mòmon an, ebyen, Ahaya frape legliz sa a tèt nwè. Fo anj ki te antèt yo, Ahaya kraze yo. Ebyen Ahaya desann legliz sa prèske mwatye ladan kraze sann nan yon tranbleman de tè. Sa vle di Ahaya kòmanse ap kraze e pòtre fo dye e moun Babilòn yo te aprann nan. Premyèman Joseph Smith, Joseph Smith ki vle reprezante tèt li nan tout legliz yo lè w gade men fo Jezi a. Men Seza Borgia a. E nèg sa yo, yo gade nou menm pèp Bondye a kòm bèt. M kwè nan liv Mòmon an, nan chapit 5 lan, m pa sonje nan ki vèsè l kòmanse. Yo di w nou menm, nou menm moun nwa, se peche, se peche ki chanje koulè nou, se blan nou te ye. Se peche ki chanje koulè nou, nou se zannimo. E pou yo menm, pou nou menm, pou nou jwenn favè, fò nou aksepte yo kòm chèf nou, kòm dye nou. Se bagay sa yo mòmon yo ap pibliye. Li. Yo fini ak Madouk. Tout zidòl li yo wont. Yo kraze tout vye bagay sa yo. Enben, tout bagay sa yo gen pou kraze. Tann, non ti tan, pase gè Iran an dwe fèt. Paske yon nasyon ap sòti nan nò, l ap mache pran peyi a. Enben, menm sot m apèn sot di l la, Iran gen pou mache pran peyi Babilòn, pitit fi Babilòn nan, fòde Iran mache pran l, apre Iran fin kraze l, l ap pèdi grann pisans li, Ebyen, pou grann pisans lan ka retounen a Wòm. E se lè sa a Machiach Yeshaya ap nan wout pou i vini. Li. L ap fè l tounen sòti, y ap fè l tounen yon dezè. P ap gen pèsonn ladan l. Bèt kou moun ap kouri met deyò. Men sa Seyè a di ankò. Ebyen, lè li di bèt kou moun kòmanse ap mete, gen pou mete tèt yo deyò, w ap wè menm zwazo kòmanse ap chèche wout yo pou yo kite peyi sa a. W ap wè tout moun ki te konspire, ki te fè konspirasyon, ki te fè konplo kont pèp Izrayèl la, ou gen China, moun Chinese yo, ou gen Arab yo, ou gen tout lòt moun lòt nasyon yo ki te vini nan peyi sa a, ki te reskonsab makèt, ki te reskonsab bagay, yo tout gen pou yo leve, pran tout richès yo pou yo ale nan peyi yo, pou yo al fè wout yo. Li. Jou sa yo, lè sa a, moun peyi Izrayèl yo ak moun peyi Jida yo ap vini ansanm. Ebyen, lè l di moun peyi Izrayèl yo avèk moun peyi Jida yo, li pale de wayòm di nò avèk wayòm di sid. Wayòm di nò te dirije pa Efrayim, e wayòm di sid te dirije pa Jida. Sa vle di, se pa yon lòt bagay ke li pale ki lè 12 tribi d'Israël. Paske te gen yon separasyon ki te fèt lè wayòm nan te divize. Ebyen, wayòm Efrayim nan te vini sou tè sa a, te sove nan esklav anba men wa Nebikadneza nan Lasiri. Yo te kite tè Lasiri, yo te vin nan tè sa a ki rele Amerika. Ok, tè wès mond lan, nan wès mond lan, yo te vini la, nan peyi Babilòn, ki rele, lè yo te premye vini sou tè sa a, yo te rele Azarèt, kote moun pa t janm viv, ki vle di, on zòn kote moun pa t janm viv. Lè nèg y ap di w Kristòf Kolon te dekouvri Amerik la, se mansonj, paske, Wayòm Efrayim nan te gentan sou tè sa a. Lè nou pale de wayòm Efrayim, nou pale de Pòtoriken yo, Kiben yo, Dominiken yo, e natif ameriken yo, e avèk Seminòl, Seminòl endyen yo, ou genyen ras moun ki nan Pasifik Oseyan yo, ou genyen moun Panama yo, ou genyen moun Venezuela yo, Venezuela yo, Venezuela yo, moun sa yo te gentan sou tè sa a anvan Kristòf Kolon. Sa vle di sa se yon mansonj yo pote ba ou di wi Kristòf Kolon te dekouvri Amerik. Te gen moun k ap viv ladan l. E misye te itilize liv Dezyèm Esdras chapit 13 la pou te sèvi kòm gid pou yo te kapab rive isi a kote w wè yo te ye a. Li. Seyè a, Bondye yo a. Y ap mande chemen pou y al mòn Siyon. Pèp Izrayèl la ap kòmanse konprann verite epi y ap chèche chemen pou y ale mòn Siyon. Li. Y ap pran chemen an ale. Yo pral siyen yon kontra ak Seyè a, yon kontra k ap la pou tout tan. Ebyen, n ap resiyen kontra. Kontra Ahaya te siyen ansanm avè nou an, kontra sa a gen pou resiyen ankò, e kontra sa a li gen pou li la pou tout tan. Konprann? Lè nou kòmanse ap rele I nan non I, nou kòmanse ap sèvi I tout bon vre kòm Dye, ebyen, nou menm nou gen pou nou delivre. Kontra l te fè avèk granpapa nou yo, Abraram, Izarak e Jakòb la, ebyen, kontra sa a, li pral refèt ankò. Fòde nou retounen nan lalwa de Ahaya, nan kòmandman l yo, pou kontra sa a ka resiyen ankò. Li. Yon kontra yo p ap janm bliye. Ebyen, kontra sa a, nou p ap janm bliye l ankò. Paske, fo jwif yo te deside pou yo te pran eritaj nou nan men nou, an premyèman, Bib la, Dye nou, desandan nou, tè nou, pwomèt nou. Pwomès nou. Nèg yo te deside pou yo te pran tout sa yo nan men nou. E se sa k fè w wè tout gè frèt sa yo, kowonaviris, e sesit, selaba ap fèt pami nou, pami tout nasyon yo. Se menm e poutèt pwomès sa yo. Y ap bat pou yo detwi nou. Li. Pèp mwen an te tankou mouton ki pèdi bann yo. Enben, nou menm, nou tankou mouton ki pèdi bann nou. Dayè, yo rele nou Ayisyen, yo rele nou Jomeken, yo rele nou Ameriken nwa. Yo chanje non nou chak segonn. Yo aprann nou, yo fè nou sèvi lòt dye. Yo mennen nou nan yon tè kote nou pa konn anyen. Nou pèdi desandan nou, nou pèdi ras, nou pèdi tout afè nou. Hein? Ebyen, nou te tankou yon mouton ki pèdi. Kounye a, nou kòmanse ap reprann mèt, nou kòmanse ap fè apèl a nou menm. Ahaya ap fè apèl a ou menm. Ahaya ap rele w. Ahaya ap rele m. Èske ou menm ou ouvri de bwa w pou resevwa l, menm jan Izrayèl te aksepte Ahaya depi kòmansman an? Li. Se gadò yo ki te lage yo, ki fè yo gaye nan mòn yo. Enben, se pastè yo, se prèt yo, prèt Levi yo, se yo ki te koz nou menm nou pèdi nan tout, nou te distribiye nan tout mond lan, paske yo te fè nou dezobeyi Ahaya, n al sèvi lòt dye, enben Ahaya te vire do ban nou, e se sa k fè w wè, lè w li Malachi chapit 2 kòmanse nan vèsè 9 la, Ahaya di konsa ke i gen pou i fè yo rele nou ti vakabon, nou gen pou n ale kay tout nasyon yo, yonn p ap vle wè nou, i gen pou i, eskize m, i gen pou i voye twalèt nan figi nou, hein, i gen pou i fè nou manje tè kòm manje pou nou manje. Ki nasyon nou wè ki pase tout mizè sa yo? Pèp ayisyen. Paske tribi Levi a, se li ki te reskonsab lwa yo avèk kòmandman yo pou te mennen pèp Izrayèl la vin jwenn Ahaya. Li. Y ap mache pwomennen nan tout mòn yo. Yo pèdi chemen kay yo. Tout moun ki jwenn yo sou wout yo tonbe sou yo. Ok, sa vle di, tout moun pran, nou, se nou ki bati tout wayòm ewopeyen an. Nou bati Ejip, epi nou soti nan tout ewopeyen, de kòmanse a Wòm, nan tout peyi ewopeyen yo. Yo tout fè piyay sou nou, yo piyaje nou, yo bwè san nou, yo touye nou, yo vòlè byen nou, yo fè nou pase mizè, yo pran manman nou, yo pran papa nou, yo pran tout bagay pou yo. Li. Yo tounen piyajè. Lè konsa. Sou pèp Izrayèl la. Lènmi yo di, Se pa fòt nou, se yo menm ki fè peche kont Seyè a ki te ka rann yo jistis. Enben, se Ahaya ki te tout fòs nou, se Ahaya ki te fòtrès nou, se Ahaya ki te boukliyè nou. Enben, nou te vire do ba li. Se li ki te ka fè nou, se li ki te fè Samson batay avèk konbyen mil moun li detwi yo. Men nou vire do ba li. Nou chwazi yon lòt mari. Nou fè l fè jalou. Nou vin peche kont li. Pa dezobeyi kòmandman l yo. E se li menm sèlman ki te ka fè nou konbat kont moun lòt nasyon yo. Men nou te vire do ba li. Ahaya ap rele w. Sispann dezobeyi kòmandman Ahaya yo, paske lè ke w dezobeyi kòmandman Ahaya yo, li mete w nan pèdisyon. E se sa k ap fè w rete esklav mond lan pou jiska lafen. Men otomatikman w kòmanse anbrase lalwa avèk kòmandman Ahaya yo, ou di, ou vin menm jan avèk Jan 8 vèsè 32, Wa konn verite a, verite a va rann ou, va ba w libète. Li. Seyè a ki te tout espwa zansèt yo, nou menm pèp Izrayèl la, kouri kite lavil Babilòn. Ebyen, Ahaya ap rele nou kounye a, i di nou, moun ki renmen peyi sa a depase tèt yo, ebyen, Ahaya ap di nou, soti ladan. Paske dezolasyon pral tonbe ladan. Ahaya pa vle pou ou menm pou peri ladan, pou mwen menm, li menm, frè Yacha, pou èldè yo, pou nou peri ladan. Ahaya ap di nou, retire kò nou ladan. Soti nan peyi. Ki vèsè w ap li la? Soti nan peyi Babilòn. Vèsè 8, li. Mete deyò nan peyi moun Kalde yo, se nou menm ki pou pati an premye kite peyi a. Enben, nou dwe soti nan peyi sa a, e premye moun ki dwe fè premye pa a, se nou menm. Ban m ban nou kèk presèt nan vèsè sa a. Nan tout vèsè m li yo, m ap ban nou kèk presèt nan vèsè sa a, ki se Jeremi chapit 50, vèsè 8 la. Aya mande nou pou nou kite tè sa a, pou nou baze tèt nou yon lòt kote. Ezayi chapit 48, vèsè 20. Jeremi chapit 51, Jeremi chapit 51, vèsè 6, vèsè 45, Zakari chapit 2, vèsè 6 a 7. Revelasyon chapit 8, Revelasyon chapit 18, vèsè 4. N a konekte presèt sa yo avèk pwòp vèsè sa a, pou nou ka wè ke kòman Ahaya ap di nou, Get out of her, soti nan peyi Babilòn, paske lè Babilòn nan rive pou Ahaya pase men sou li. Yes. N ap kontinye pou nou acheve nan menm Jeremi chapit 51 an, n ap kòmanse nan vèsè 44 avè frè Fortune. Jeremi chapit 51, vèsè 44 a 45. M ap regle, m ap regle Bèl, bondye Babilòn lan, m ap fè l rann tou sa li te vale a. Ebyen, Ahaya pral regle Bayal. Ahaya pral regle pitit Babilòn nan. Tout sa li te fè pèp Izrayèl la, yo te konn pann nou, yo te konn touye nou, yo te konn fè nou pase mizè, yo te vòlè byen nou. Ebyen, Ahaya pral fè y rann yo nan djòl yo. Li. Nasyon yo p ap kouri vin nan pye l ankò. Ebyen, tout nasyon ki te konplote, ki te fè pitit fanm, pitit fi Babilòn nan wotè ke y ye a, ebyen, yo tout pral vire do ba li. Ebyen, se sa k fè Iran prepare la. Iran, ou wè tout sèke nèg y ap fè nou tout rete andedan kache, di se kowonaviris k ap touye nou. Manti, se pou yo kapab planifye gè Iran an ki yon gè pwofesi anba je tout moun. Kounye a, lè yo di tout moun lib, ebyen, se lè sa y ap gentan fin fè tout planifikasyon an. Se lè e wè n ap wè misil ap tonbe, peyi ap pran dife, pou nou tout ka mouri. Ebyen, se sa k fè Aya mande nou pou nou soti ladan. Paske lè jijman pitit fi Babilòn nan rive. E. Fò de pitit fi Babilòn nan kraze, e pou grann pisans lan ka retounen a Wòm. E lejou nou wè grann pisans lan retounen a Wòm, nan 3 zan edmi, Amachiyak Yechaya ap sou tè a. Li. Miray lavil Babilòn yo tonbe. Li. Nou menm, moun pèp Izrayèl yo, kouri wete kò nou la. Ebyen, miray lavil, gwo peyi, e ki pran pòz, ki pran pòz se li, yo menm yo se Bondye a, ebyen yo pral kraze. Ara apre mande w ankò, menm sa nou sot li nan Jeremi chapit 50 lan, kite peyi a. Li. Chape kò nou pou nou pa pase tou. E fòde nou sove tèt nou pou nou pa peri nan peyi Babilòn. Paske Seyè a move anpil sou lavil Babilòn. Paske Ahaya fache, li di sètase, li pa ka sipòte ankò. Babilòn fè nou twòp, yo kreye sida, yo kreye ebola, yo kreye kolora, yo kreye Kowona. Rim kochon an pou yo detwi nou. Kounye a, yo mete ebola, yo mete ebola ki t ap touye moun nan on segonn nan nan vakans, yo vin avèk kowona. Tout gouvènman met tèt ansanm. Tout gouvènman met tèt ansanm pou yo fè konplotay sa a sou do nou menm pèp Izrayèl la. Enben, Ahaya ap mande nou pou nou sove tèt nou, kouri kite peyi Babilòn, paske lè Babilòn rive pou y detwi. Avèk sa m ap di nou, chalòm, se frè Temis avèk frè Fòtin ki te pote mesaj sa a pou nou, ke mesaj sa a edifye nanm chaken de nou pa pouvwa a Machiak Yeshaya. Shalom. Shalom, shalom. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name.